Alò, yon gran bonjou, yon gran bonswa pou nou tout. Sa pral depan de lè w ap tande frè ou nan Kris la. Se yon plezi, se yon obligasyon pou nou menm, ebyen, pou nou toujou kole avèk ou, pou nou toujou pase ti tan nan lapriyè, pou nou toujou rete au pied de la croix. Jodi a, mwen vle di ou zanmi, menm si ou wè soufrans, menm si ou wè traka, menm si ou wè touman, pa dekouraje. Nan Jozye chapitre premye, le vèsè 5, Letènèl di Jozye, pandan tout rès vi ou, pèsonn pa ka kenbe tèt ak ou. M ap toujou kanpe la avèk ou, menm jan mwen te toujou la avèk Moyiz. Mwen p ap vire do ba ou, mwen p ap janm lage ou. Èske w ka konprann pawòl sa? Yon Bondye ki di ki p ap janm vire do ba ou, k ap toujou kanpe la avèk ou. Sa fè m konprann, kèlkeswa pwoblèm, touman, sa k vin sou wout Jozye, Letènèl ap la avèk Jozye. Wi, l ap la, paske se li ki di Jozye men kisa l ap fè. Sa fè m konprann, zanmi m yo, nou menm nan lavi, gen bagay nou bezwen egzamine nou dabò. Nou bezwen konprann dabò kiyès ke nou ye. Se pa nou menm ki te renmen Bondye avan, men se Bondye ki te renmen nou avan. Se Bondye ki fè chwa de nou menm. Jozye li menm li pral fè tout rès vi li. Depi l obeyi Bondye, li gen yon sekirite ki pa tankou tout sekirite. Se de menm Letènèl kanpe li di Jeremi, mwen konnen ki pwojè ke m gen pou ou. Se yon pwojè de pè ke li ye. Ase souvan zanmi m yo nou toumante. Nou kite pwoblèm yo pote nou ale. Men nou pa janm reflechi gen yon Bondye ki kapab ban nou yon solisyon, ki kapab pote yon solisyon ban nou nan pwoblèm yo. Letènèl di Jozye, m ap kanpe avèk ou pandan tout rès vi ou. Pèsonn, pèsonn pa ka kenbe tèt ak ou. Gen yon bagay Letènèl mande Jozye pou l fè. Nan menm chapit Jozye sa a, ki se vèsè 6 la, Letènèl di Jozye, met gason sou ou. Pa janm dekouraje. Paske Letènèl li menm, li konnen dekourajman yo la, dout yo la, traka yo la, soufrans yo la, mizè yo la, kalamite yo la. Li avèti Jozye, an sòt ke lòske Jozye rankontre avèk sa yo, enben pou l pa sezi, pou l pa ebranle. M vle di nou zanmi m yo, lòske Bondye kole avèk nou, lòske Bondye avèk nou, pa panse pwoblèm yo pa la tou. Pwoblèm yo la. Pwoblèm yo la. Pa panse paske Bondye kole avèk nou, epi pou pwoblèm lan pa ka la. Wi, li la. E ni se pa paske Bondye pa t ka anpeche pwoblèm lan. Men gen yon grenn bagay Bondye ap tann nan men mwen menm ak ou. Se obeyisans. Nou bezwen obeyi a la vwa de Dye. Nou chak nou gen yon misyon sou tè. Petèt misyon pa w la gen dwa pa misyon Jozye a. Men ou gen yon misyon devan w ki pi fasil, ou di mwens ki pi difisil ke pa Jozye a. Men èske ou prè pou obeyi a la vwa de Dye? Èske ou prè pou koute lè Bondye pale avèk ou, lè Bondye entèdi ou? Se yonn nan rezon zanmi mwen yo, mwen ankouraje nou. Toujou koute vwa Bondye. Lòske Bondye pale avèk nou, lòske Bondye ap mete nou nan bòn vwa, toujou bat pou nou obeyi a la vwa de Dye. Letènèl bay Jòb yon konba. Nan Jòb chapitre 2, Labib rakonte nou kòman Letènèl, ebyen, lage Jòb nan yon konba. Ebyen, Jòb li menm, pwiske l konnen, se pa paske l kwè nan Bondye pou l pa ka soufri, paske l konnen se yon èt vivan li ye. E si l kwè nan Bondye, fòk l asèpte soufrans. Se menm jan Jezi ap di, si yon moun ou aksepte pou swiv li, fòk ou bliye tèt ou dabò. E se pou ou mache ak li. Se yonn nan bagay zanmi m yo, mwen vle di nou pa kite pwoblèm, pa kite sousi lavi sa, pa kite traka, pa kite touman fè nou separe ak Bondye, men kite Bondye deside pou nou. E lòske nou kite se Bondye ki deside pou nou, menm lè pwoblèm yo, difikilte yo, traka vini nan wout la, ebyen, n ap pote rezilta. Paske Bondye se yon Bondye ki fidèl li ye, li renmen lè nou obeyi a pawòl li. Li renmen lè nou tande li. Jodi a, ansyen paran nou yo, si yo te koute vwa Bondye, jodi a, sa nou menm n ap andire, sa n ap pase, nou pa t ap pase l. Men nou t ap la. Ebyen, se nan dezobeyisans ki koz tout sa rive. Jodi a, ou menm mwen pa konnen pwoblèm pa w la, sitiyasyon pa w la sa w ap andire a, kisa l ye. M pa konnen l. Men sèl sa m konnen, Bondye konnen kiyès ke w ye. Bondye wè eta lavi w. Bondye wè konpòteman w, li wè konduit ou. Sèl bagay m ap mande w, kite Bondye fè wout la avèk ou. Kite Bondye fè chemen an pou ou. Kite Bondye kondwi w. Obeyi a la vwa de Letènèl. E konsa, w ap wè grandè Bondye nan lavi w. E non sèlman w ap wè l, grandè li, l ap mache avèk ou kote ou pase, menm jan li te mache avèk Jozye. Rete fèm. Ke Bondye beni w.